te di nou konsa ke m prè etidye anglè. M prè etidye ui. Avisa ela, pode falar que eu cheguei. Cheguei, cheguei. Bom dia, Brasil. Cheguei. Bonjou tout moun, se Kelida Gina. Nou ka wè jan m pale, se ke m fèk leve nan kabann mwen epi m tou sot benyen epi m vin filme videyo sa pou nou. Videyo m pote pou nou jodi an se m ap pale kreyòl moun nan Nò pou yon jounen antye, ok? Nou ka konnen deja mwen se moun Gwo Mòn, se ke mwen soti nan Artibonite, kreyòl moun Okap, moun nan Nò, diferan de kreyòl mwen, ok? Mwen pral imite yo. Videyo sa ap tèlman gen bagay ladan l, nou pral tèlman ri. Talè, talè, talè. Kite m chanje lang mwen, paske, he, se kreyòl nan Nò m pral pale. M pa ka nan pale lang sa ankò. M pa ka pale kreyòl mwen ankò, ok? Gade, si ou poko swiv mwen sou Instagram, m ap kite li nan ekran pou ou. E, i se Kelida Gina, ok? Ou ka ale sou li la, ou swiv mwen. E w ap vrèman renmen Instagram mwen an. W ap ka, lè m poste yon videyo, m toujou gentan lage videyo a, foto a sou Instagram, w ap ka wè l, si w pa ta jwenn notifikasyon an, ou konprann. Kounye a la, m leve la kounye a. Sa vle di ke m gentan benyen, m bwose dan m. Dan sa w wè a la, m gentan bwose l. M benyen tou. E mwen leve kounye a la, paske jodi a m pa al travay. Gen travay wi, men m pa ale paske m fatige. M fatige, ou konnen, m ale travay, m ale lekòl, m pa gen tan. Se jou sa yo m ka dòmi, m rete rete m jodi a. M pa ale tou. Nou konnen, e te mwen ki lè ye la, m prè gade si m a fè yon bagay pou m manje, paske sa vit pa kanpe. Jan yo konn di, m ap al fè yon bagay pou m manje, m ap pral fè yon bagay pou m manje, mwen, avan mwen fè travay. Ou konprann? E rete tann, rete tann mwen la, m ap vini kounye a. Gade, si ou se moun nan Nò k ap gade videyo sa, si kreyòl la bon, ou ka fè m konnen an kòmantè, epi m ap kontan, m ap kontan konnen sa. E kreyòl la ka gen kèk bagay li manke, paske, non, kreyòl la ka gen kèk bagay li manke. Paske ou konnen se yon bagay m ap imite, sa vle di i pa kennan. Se, piske ou se moun nan Okap, i se kennan i ye, ou ka plis konprann li pase m, ou ka plis konnen li byen pase m. Kounye a la, ou ka fè m konnen si mwen pale byen. E sitou ou se moun ki pa soti nan Nò, ki ap gade videyo sa kounye a, di m si m fè l byen. Di m si m pale l byen, paske m renmen lè y ap pale nèt, paske yo vrèman gou. M vrèman renmen yo, ok? Wi, nou mèt tann mwen la, e nou pral fè yon ti bagay pou m manje, m ap vini. Bon, kounye a la, mwen retounen, m pral fè zi pou m manje. Se nan kwizin nan m ye la. Èske pou m montre nou tou? M pa konnen. Te m gade pou m wè, ok? M poko fè anyen nan kay la, paske fò m manje. Ok, m pral fè ze. Wè. M ap gade pou m wè si mwen ka montre nou, ok? Ze a bon wi, men se kisa m pral manje la? M pral manje 3 tranch pen, epi ze a. Nan ze a, li genyen, m pa konnen, li gen yon pakèt bagay, ok? Non, li genyen yon pakèt bagay ladan l. La m pral bwè yogout. M pa konnen si w renmen yogout, ou menm jan ak Kelida Gina, paske m vrèman love yogout. Yogout toujou, ou konnen li tou prè. And m pa nan pral prepare ji. Li pi rapid, ok? Ou konnen m te di nou m poko fè anyen? Ok, wè. Wè. Te, m pral manje kounye a, ok? Si m manje plis ke 3 tranch pen, m ap fè nou wè tou, paske m grangou. Kounye a la, mwen, kounye a la moun yo, mwen fin fè tout travay an, mwen vin chita la, mwen, m pral tcheke email lan pou m wè si m genyen leson yo, men mwen gen yon bann tan m pa janm tcheke yo, paske mwen pa resi ladann anpil, E sa ki koz la, se paske se a distans li ye. Si te nan vil la la, m t ap ka ale chak jou, m pa t ap fè parès ladan. Men kòm se a distans y ap vini, se leson k ap vini, m pa janm tcheke yo. Kòmsi, mwen wè kreyòl la vle kouri kite m. Kreyòl nan Nò a vle kouri kite m. Kijan m fè m reprann la? Ok. Se trennen pou m trennen. Mwen on di jan gen gon difikilte pou li. Anvan laptop la pran tan la pou l ouvri, ban m esplike nou yon bagay. Te gen yon lè m t ale Fòlibète, ou konnen se lang yo, se lang, se kreyòl sa m ap fè. E kounye a la lè m rive la, epi gon moun m tande ki di konsa, m ap jwenn ak ou de a dwa fwa. Nou tande sa m di? M ap jwenn ak ou de a dwa fwa. De a dwa fwa. M pa janm te konprann. M pa konprann kisa i ye. M di, kisa i vle di la? Se ke li vle di konsa ke m ap jwenn avèk ou dèyè do fò a. Paske te gen yon fò toupre a, te gen yon timoun ki t ap nwi moun nan epi moun nan di konsa ke m ap jwenn avèk ou dèyè do fò a. M ap jwenn ak ou dèyè do a fò a. Si gen yon, si ou renmen yon fraz nan kreyòl sa, fè m konnen i, paske m ta renmen konnen i tou. Mwen vrèman renmen yo. Bon, kounye a la, laptop la ap update. Mwen vle kite i pou kò i, paske i pran yon bann tan. Non, non, li pa update, non. L ap ouvri. M panse i t ap update. M pa konnen ki jan, m ap gade si m ka montre nou leson yo, paske m ap gade jan m ka fè sa. Ok, i ouvri. M vle fè entènèt la monte sou li, paske lontan la i pa t konsa, si i ouvè i te tou ouvè ak entènèt la anwo. Men kounye a i chanje. M pa konnen pouki i konsa. M pa konnen si se yon pwoblèm i genyen. I ap pran yon ti tan. Laptop sa i genlè gen pwoblèm. Kòm i la lontan, i la depi an 2014, m poko menm te vini Brezil la. Mwen soti ake i an Ayiti, epi mwen vin avè l nan Brezil. Wi. Byen moun yo m ap vini. Lè m tounen m ap etidye, m kwè i pati ak i sèlman. M peye pati ak sèran. Lè m vini, m ap fin etidye sa yo. Nou prale achte. Epi si w wè sa, m pa menm gen anpil kòb non. Te m montre nou konbyen i ye. Kote m te lage i? I genlè pèdi. M pa te ka ri gwosè bagay konsa. Pou m ta pèdi i. An, i la wi. M prale jan m ye a, paske se tou pre i ye. Ok. Kòm mwen te di nou se yon jounen n ap pase ake mwen, m ap pale kreyòl sa, an nou al avè l, an nou al ake l. M ale tèmine sa. Wi, m ap rive a kesyon an. Kounye a nou prè gade yon seri bagay la. Nou prale. Se tou pre lakay an m ye. Se sa k fè nou wè m konsa. Ok. M sonje m te di nou konsa ki m wè i soti ak Esèran. Mwen, men nou gentan vini, ou konnen ki moun ki la? Sa se Chiwenda, i vini la, i kouk la. E, di m kisa ou sonje nan yo? Kisa ou renmen nan yo? Sè anm. Ankò. Frè anm, sèl sa m wè. Adje! Adje, i te vini la, i pa rete non. La mwen te di nou konsa ke m prè etidye anglè. M prè etidye y wi. Men ou konnen m te pati ake sè anm. M prè etidye y talè. Te mwen, te m retire bagay sa. Gen de e. Te mwen aranje sa paske mwen potko te fè entènèt la monte sou li. M te pati. Ok. Mwen ape tann li la. E nyès anm, nyès anm, i konn danse byen. E nou gen, li gen pou li danse yon mizik avèk mwen. Li timid konsa, i timid konsa. Mwen pa konn kote i pran timid sa non. Se bò manman i pran i. Papa i pa timid non. Men kijan ou fè timid konsa? Nou prè, i prè i danse nan lekòl e. Ou pa menm parèt nan videyo a. Nan lekòl e i prè i danse iza. E entra na roda e ginga. Se pa konsa i di? Entra na roda e ginga, ginga. Ah, se sa i prè i danse. E i di konsa i prè i moutre m ni. Epi n ap vin avèk yon videyo sou chanèl la. Ou prè i danse i ban m wi. Ou genlè konnen w ap kite vye timid w la ou pa kite depi Ayiti. Ah, w ap konnen. Vye timid w la, depi w ap vini la nan videyo sa la, se kite i anba kabann lakay w. M double. Ah, e sa m te ka di? Ou mèt play li wi. Ay, kanpe non. Entra na roda ginga. Zo granmoun pa bon monchè, m pa ka danse. Ou mèt kanpe i la pou nou filme videyo a. Ok, Chiwenda, kamera te sot tonbe. Non, se pa kamera, telefòn nan te sot tonbe tonbe i. I manke kraze wi. E Chiwenda, m prè i poze Chiwenda on pakèt kesyon, paske i konn ale nan nò. Mwen tou, mwen ale nan nò 3 fwa. Chichi, ou ale konbyen fwa? 3 fwa. Wi, men si w ale 3 fwa, m ale 4 fwa, m ale plis pase w. M te ale yon lòt fwa avèk pastè Simon sèlman. M ale plis pase w. An, se vre, l ale 3 fwa vre, nan lè l te ale dènye fwa m te gentan Brezil, oke? M prè poze w kesyon pou m wè kisa ou renmen nan nò. Lè li ale nan nò, lè l ale nan nò, li ale nan Fò Libète, se pa vre? Wi. M prè poze kesyon, kisa w renmen lè w ale nan nò? Nan Fò Libète? Mache, mwen mache. Ankò? Pwason. Ankò. Sèlman sa w renmen? Avè moun yo. Ok. Avè jan moun yo pale. Mwen menm lè m ale nan nò, sa mwen nan Fò Libète sa m renmen, m renmen lè moun yo ap pale paske tout sa yo di, mwen ri. Paske gen defwa m pa konprann, gen defwa tou, se pa paske m ri pou jan yo pale non, kòmsi m twouve sa gou nan jan yo pale, m vrèman ri, ok. Defwa yo konn di, nou li se bon kreyòl la nou pale, he. Lè yo di, m pral di nou mo ki te di nan lang sa, m te difisil pou m te konprann. Nan kreyòl yo, mwen te difisil pou m te konprann, ki se, si la pa gen seri, yo ta pale don pòt, yo di si la pa gen seri. M ti jan te lwen, ok, men apre lè m ap reflechi, m wè sa l vle di. Kounye a, kisa ki te fè m konprann? Se paske m di, ah, ok, li vle di pòt la pa genyen kle, ok? Ebyen li te di sila a pa gen seri. Pòt sa a pa gen kle, se sa l te vle di, ok? Kisa m. E te gon demwazèl ki t ap pale ki t ap di, m pa te wè chajè w la, kibò w te mete y? Men sere i ye. Jesus. Yo vrèman gou. Porque está me olhando? Pou yo vrèman gou. Ok, m pre fè yon jan la pou m tcheke email lan. I se pitit a sè an mi ye. Mwen m se tantan nèy. Mwen m se te tantan nèy. I pa rele m matant non. I pa rele m tantan non. Paske lè m te matant, lè m te vin tantan, mwen te yon timoun piti, lè yo di mwen tantan lòt nyès mwen an, lòt nyès mwen an li genyen 21 an kounye a. Li genyen 21 an kounye a. Lè li te fèt, mwen te yon timoun piti, yo te di m se mwen ki matant li. M te konn fache. Poutèt sa, yo pa janm rele m matant ankò. Si yo di m matant, m konn fache lè m te timoun. Men, m te di konsa, m prey manje, wi. M prey manje paske mwen santi m grangou. Sa k vit pa kanpe. Te mwen pran kamera pou m ka montre nou. N ape wè la e EF English Live ok leson sa vini leson sa i vini 7 jen nou ka wè kote m ye li vini 7 jen ok m ap ouvri mwen lè m depi lè m etidye ladan mwen te pou men m bliye m bliye bagay yo. Pou mwen gade, mwen gade nan ki leson yo ye la. Paske mwen, m vrèman pa etidye. Eu não, meu Deus do céu. Leson 8, yo gentan pou intermediário. Eh, Jesus. M te kite yo nan básico. Lè m t ap etidye ladan, mwen te kite yo nan básico. Meu Deus do céu. Genlè fò m tounen bak, hein. M tounen bak. Ok, m tounen bak. Yo, m te kite yo nan básico, yo nan intermediário. Men m panse yo gentan prèske fini la. Paske mwen m prèske pa etidye ladan. Mwen m panse li prèske fini. Men gras, gen gras a Bondye, li poko fini toujou. Mwen prè, mwen prè. Mwen lè m ap etidye ladan, m ka leve yon jounen, m ka leve yon jounen la mwen fini 32 leson. Lè m ap etidye ladan, m fè yon bouyay, mwen etidye tout nèt. Kamera i pa vle, i pa vle, ki jan i ye konsa i flou. Ok, ban mwen play leson sa yo ye ladan la pou m wè. Ou wè ki jan i ye? Lè m ap etidye nan telefòn an, e lyrics la parèt ladan, li te ka tradui pòtigè anglè. Men lè m ap etidye nan sa la, poko, pa di m se chanje yo chanje i. Paske m wè i sèlman anglè yo ye la. Eyy moun mwen yo, moun anm yo, m pral benyen, m ap klotire vlog la la paske mwen te pran sivèt la mwen lage li sou kabann nan ok, mwen pral benyen la, mwen ap klotire vlog la la paske li deja fè lè pou m al dòmi. M santi m gen dòmi nan je m, mwen te okipe, kounye a mwen prale. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye bye. Ciao. Bye bye. Ciao. Ciao.